Chers amis, partout ailleurs, m salye w dans le puissant nom de Jésus-Christ. Frè m, sè m, zanmi m, kèlkeswa kote w ye, se lè pa w la, okazyon pa w la, lè de la priyè frè m. Zanmi Brezil yo, Bondye beni nou. Se lè pa w la, okazyon pa w la, lè de la priyè. Aprè midi an, pou n kòmanse moman priyè a, avan tou m salye prezans Bondye nan lavi nou. Pou n kòmanse seyans lan, n ap fè yon kout lèkti pou ou. Se nan liv Jòb. N ap li vèsè 11 pou ou, pou rive nan vèsè 13 la. Nou pral wè kòman istwa Jòb, kòman lavi Jòb te ye. Osito baka ledyab te antre nan lavi Jòb, zanmi m, Jòb totalman, Satan t ap jwe yon wòl destinatè nan lavi l. Baka te debwave Jòb totalman. Men youn bagay, baka ledyab pa t ka touche kè Jòb. M pa konn konbyen Jòb k ap tande lè de la priyè. Sètènman w ka pa Jòb fizikman, men sitiyasyon w ap andire a, li konparativman avèk lavi sèvitè nou Jòb. Bondye beni w ankò yon fwa. N ap li konsa pou ou wi. Se Jòb 2. N ap li vèsè 11 pou ou a vèsè 13 la. Twa zanmi Jòb yo vin wè l. Twa zanmi Jòb yo vin konnen tout malè ki te tonbe sou Jòb. Yo kite peyi kote yo te ye a, yo vin wè Jòb. Se te Elifaz, moun Taba, Bildad, moun Chwak, epi Sofa, moun Baama. Yo te fè lide vin ansanm pou yo plenn sòl. Epi ba li kouraj. Yo te pa t rekonèt li ankò. Lè yo vin wè li, dlo t ap kòmanse, yo kòmanse rele, kriye. Yo chire rad sou yo, yo voye pousyè tè sou tèt yo. Tèlman sa te fè yo lapenn. Apre sa, yo chita atè bò kote yo, bò kote Jòb la, pandan 7 jou, 7 nuit, san di yon mo, paske yo te wè li t ap soufri. Ke Bondye beni pòsyon ekriti sa a pou ledifikasyon de nanm ou, zanmi m. Pou ledifikasyon de yon Jòb k ap tande m nan lè sa a. M vin di w Bondye beni w. Kèlkeswa kote w ye frè m, ke Bondye akonpanye w. Nou tout tande pale de sèvitè sa ki te rele Jòb la. Se youn nan moun ki te èg, Se youn nan moun ki te fè Bondye plezi nan tout ti detay. Men yon jou, pandan ke Satan t ap pwomennen dans les lieux célestes, li te ateri kote Bondye ye a. E Bondye te poze Satan yon kesyon. Li te di, Kòman ou wè sèvitè mwen Jòb sou latè? Dye te kòmanse ap dekri kòman Jòb te ye, kòman Jòb t ap viv avè l. Dye te di se yon nèg ki èg. Li san repwòch devan m. Lavi l fè m plezi. Epi Satan te gon ògèy ki antre nan kè li le moman menm. Bondye beni w. Epi Satan te mande Dye pèmi pou l t al tante òm de Dye a. Dye te di pa gen pwoblèm. Men gon grenn bagay, mwen kwè nan Jòb, li se sèvitè m ki entèg, ki dwat nan tout bagay. Ou mèt pran tout sa l genyen, men m pa ba w aksè pou w touche kè l. M pa ba w aksè pou w touche kwayans li gen nan mwen an. E w p ap ka fè kwayans li anyen. Ou ka pran tout sa l posede, men ou p ap ka fè l anyen, absoliman ryen. E se konsa Jòb, li te kòmanse, li te kontinye ap mache dans la sainteté. Li t ap mache lan liy levanjil etwat la. Pitit li vin tonbe malad. Bèl kay, bèl machin, yo tout te kòmanse ale. Men Jòb te toujou kenbe lasentete l wi frè m. M pa konn konbyen moun k ap tande priyè sa a. Ki lan yon peryòd de Jòb. M vin di yo aprè midi a, Dye ka fè sa w panse a. Sèlman aji lafwa w. Sèlman fè Dye konfyans lan sa w ye a e l ap aji pou ou. Jòb pa t neglije mare pye Bondye l la. Madanm li vin vire do ba li. Madanm li rive yon kote, li di, men Jòb, poukwa pa w pa lage pye Bondye w sa epi w mouri w fini? Vin di w chè ami, chè oditè, gen de moun ou bay akolad lan vi a. Gen de moun antre lan lien di maryaj avè l. Destinasyon nou pa menm. Destinasyon madanm Jòb pa t menm a destinasyon frè Jòb. Maladi vin tonbe sou li. Li vin tonbe malad wi. Tout se satan k ap takinen l. Men youn nan bagay m renmen kay Bondye, li pa janm kite yon tantasyon rive sou ou ke l konnen w pa ka pote. M santi pou m di avèk yon zanmi m k ap tande l'heure de la prière, kèlkeswa sa w ap andire, fè si ke w avèti Jezi de li. Fè si ke Bondye dakò l avè w. Fè si ke Dye dakò l avè w, frè m. Nan kèlkeswa sitiyasyon an, fè si ke w avèti Bondye l. Dye p ap manke pa beni w, frè m. Dye p ap manke pa ba w akolad li. Gen moun nan moman sa a, se sèlman yon anbwase yo bezwen Jezi anbwase yo. E gen moun nan okazyon sa a, Se sèl prezans Bondye ou bezwen. M vin di w frè m, si l pa t lage Jòb, li p ap lage w tou frè m. Si l pa t lage Jòb zanmi m, li p ap lage w tou frè m. Sèlman aji fwa w. Menm ki santi lavi a pa gen sans pou ou. Menm ki santi lavi a anmè nan bouch ou. M vin di w Dye dakò sitiyasyon an jan li ye a. M vin di w Dye admèt sa w ap andire a frè m. 3 zanmi Jòb yo te vin wè l wi. Ou gen anpil zanmi ki ta vle ede w vre zanmi m. Ou gen zanmi ki sanse ta pi renmen w. Pou jan yo apresye w, yo montre yo pi renmen w pase Bondye menm ki te fè w. Men gen zanmi se sèl kriye yo ka kriye avè w frè m. Yo pa ka fè plis paske Dye pa bay pèmisyon. Amen. 3 mesye sa yo vin wè Jòb vre. Yo te montre Jòb yo te tris nan dosye a. Listwa rakontre m yo fè 7 jou, 7 nwit, san manje, san pale. Yo rete bouch be. Yo te etone wè Jòb. Apil maleng li sou li. Yo te tèlman atriste, yo pran sann, yo pran tè, yo basinen kò yo. Pou yo te montre kòman lafliksyon an te ye pou yo. Men se sèlman sa yo te ka fè. Yo pa t ka fè anyen pou frè a. M santi pou m di avèk yon moun k ap tande lè de la priyè. Gen de zanmi w genyen se pa renmen l pa renmen w. Men se sèlman priye Dye ba l pèmi pou l priye pou w nan sa w ye a. M santi w kritike moun twòp nan moman peryòd brizman w nan. Ou pale twòp moun mal, ou kritike moun twòp. M vin di w Dye dakò l konsa. A chak kretyen gen yon peryòd de Jòb nan lavi yo. Sè Maggie, Bondye dakò peryòd Jòb ou an. Pa akize pyès moun. M pa vle w di se matant nan k ap fè w. Men non Dye dakò pase peryòd Jòb la. Fòk ou peye pri a frè m. M pa vle w akize moun non zanmi m. Se jis yon peryòd de Jòb. Se jis yon peryòd de brizman w ap andire. Men Dye dakò l konsa sèvitè m. M pa konn si madanm ou kite w deja. Men Jòb madanm lan te vire do ba li. Amen. Lan lòm ou konn kòman sa t ap di. Pandan ke yo marye avèk fi a, yon maladi vin tonbe sou l chwazi ale. M vin di w Dye dakò l konsa tande frè m. Jòb rive yon kote, m ka di Jòb ap ensilte avèk Bondye. Jòb rive yon kote, soufrans lan tèlman di pou li, chè ami. Li menm ap pase Bondye lòd. Li di Bondye, poukisa w pa efase jou sa m te fè a? Paske doulè a te atwòs pou li. Li di Bondye, poukisa w pa madichonnen jou sa m te fè a? Paske lavi pa gen sans pou mwen. Men Dye te dakò peryòd de Jòb la wi. Poukisa w doute konsa frè m? Se pa zanmi an, se pa frè a k ap fè w. Jòb rive yon kote l di non, non, se pa moun k ap fè m. Amen. Men se Dye ki m'enveloppe de sa filet. Se Dye k met men l sou mwen, se Dye k ap peze m. Se lajistis de Dye ki sou mwen. Amèn. Se pa yon afè moun mwen te manyen non. Se pa tripotay mwen fè sou moun ki fè m ap soufri a. Men se peryòd brizman m oblije pran frè m. Zanmi m, m vin konseye w tanpri. Asèpte peryòd brizman w lan. Pa bay pyès moun pot chay tande. Men fè si e sèten ke w avèti Bondye. Dye konnen l deja. Men l bezwen avèti l sèlman. Sèlman sa l bezwen lanmò wi frè m. Men fè si ke w avèti mèt lavi a. Jòb kòmanse ap madichonnen jou l te fè a. Jòb di, Bondye, pa kite limyè parèt nan jou sa m te fè a, paske m santi jou sa te madichonnen. Pa kite limyè klere nan jou m te fè a. Paske doulè atwòs pou mwen. M pa konn konbyen Jòb k ap tande m la. Ka pa w la ka pa koratif avèk ka Jòb la. Men m santi w gen yon peryòd de brizman w ap andire. Frè m, m ap mande w tanpri, anplwaye lasoumisyon anndan peryòd ou a. Fè Bondye konfyans. M ap redi li ankò, fè si ke w avèti Bondye de sa w ap andire a. Madan marye, lè w wè kay la vle tèt anba, olye w rele pastè a premyèman, konsilte Bondye. Men fè si ke w avèti l dabò. Sètènman l ap di yon bagay pou ou. Mesye k lan fanmi yo, lè w wè timoun yo vle pèdi ray, olye w rele yon gran frè pou l vin kale, pou l vin bat, men envite yo konsilte Bondye. E sa k fè l ankò bon pou n priye a fanmi an. Li ankò bon lè swa lè timoun yo dòmi. Pandan yo kouche nan kabann nan, li bon pou poze men w sou yo, leve men w sou yo pandan y ap dòmi. Ou ka di, Senyè, fè timoun mwen yo kalite moun ou vle a. Men se pa kalite moun mwen menm mwen dakò a. Souvan dèfwa m konn renmen yon bagay pou timoun nan. Men nan plan Dye gen sou lavi l la, sa m renmen an p ap fè l byen. M ap mande w kounye a Dye damou. Menm jan w te konsole Jòb, malgre l te gen maleng sou kò l, ou pa t janm elwanye l yon segond. E l te rete nan lakonsekrasyon avè w. M santi pou m priye pou de Jòb. M santi gen de Jabèz ki nan moman difisil. Sètènman gon fanmi la, se divòs li kanpe devan l. M ap mande w tanpri Yawe, fè gras pou fanmi sa yo. Pase vizite yo non. Ou gen kapasite wi. Gen de fanmi ki pa wè konplètman. Timoun tonbe malad nan men yo. Madanm malad nan men yo. Yo menm doute pou yo voye wè. Tanpri Yawe, pase vizite yo. M vle w fè yo konnen se yon peryòd brizman, se pa abandone w abandone yo. Gen moun ki gentan pèdi lafwa Jezi. Kòm mwen konnen w se pè, ou gen zantray patènèl, pase konsilte yo. Tanpri Yawe, fè gras Jezi. Gen de fanmi nan fen dane a ki pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Konplètman lavi a di pou yo. Men yo pa konprann si yo nan yon peryòd de brizman. Zanmi m vin di w aprè midi a. Depi w gen syèl, gen kèk bagay ki p ap pase pre w ankò. Depi w dakò mache dan la sentete, gen kèk avantay ou te konn jwenn nan mond lan. Se tou nòmal pou yo ale. Depi w dakò fè levanjil. Jèn fi sa se pou ou wi. Depi w dakò fè levanjil. Mesye marye ki te konn peye kay la pou l pap dakò peye l. Di tout a Jezi sè m. Aprè soufrans se delivrans. Frè m, malgre jan sa ye, fè si ke w avèti Bondye de sa w ap andire a. Gen de moun ki menm bliye egzistans ou Jezi. Menm jan Jòb te kòmanse ap pale w mal. Gen de sèvitè k pral tande priyè sa a, yo pale w mal Jezi. Defwa yo pale w mal avèk moun ki pa menm konnen egzistans ou. M ap mande w fè yo gras. M ap mande w sipòte yo. Gen de moun nan moman sa se sèlman yon bakòp yo bezwen pou yo sige. Son bakòp yo bezwen sèlman pou yo fè levanjil. Gen de moun nan moman sa ki inyore totalman egzistans ou. Paske nan sa y ap pase a, yo pa wè prezans ou vre. Men si w pa t la avè yo, yo te mouri deja nan sa yo ye a. Malgre timoun nan pa vle geri, men w toujou anndan, ou toujou gen konpasyon pou yo. M ap redi w li ankò, chè ami, chè entènot. Depi w jwenn syèl gen kèk bagay ki prale lwen w. E m pa vle w bay tèt ou pwoblèm. Paske w wè zanmi an, nou fè klas menm lè. Nou tèmine etid nou menm lè. M pa vle w bay tèt ou pwoblèm paske l gen machin ou poko genyen. Zanmi w ak gen machin nan konn sa l fè l genyen l frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Zanmi an bèl kay, li gen bèl kay, mwen m gen Jezi, li senp wi. Zanmi an gen gwo kay, ou menm ou gen Jezi nan lavi w. Sak pou di w li gen Jezi a bèl kay li a frè m. M preskri w tanpri, soumèt avèk Jezi. Fè si ke w avèti Bondye de sa w ap andire a. Se vre l konnen l deja, men l sèlman bezwen avèti l ankò. Li bezwen avèti l. Li gen kapasite, frè m. M raple m nan peryòd brizman Laza a, pou Jezi te parèt, Laza te sipoze fè 4 jou anba tè. Nan peryòd Pòl la, fotil byen se 2 jou l ap fè anba tè. Nan jan w ap sèvi Bondye a. L ap entèveni wi. Men fè si ke w avèti l sa. Gon madan marye ki sipoze tande priyè sa. Pandan ke w wè mesye a bilye totalman, li pa gen totalman sa k rele soutyen patènèl la li pa genyen. Men fè si ke w avèti Bondye l. E m vin di w ankò zanmi m, gen de zanmi ki pa ede yo pa ta ede w vre. Men di yo pa ba yo pèmisyon non frè m. Kidonk peryòd prizon lè w ap pran konsa. Men fè si ke Dye dakò l avè w. Dans le livre 1 Pierre, m raple m la parole de Dieu di, si yon kretyen ap soufri paske l pot non m, li mèt konsidere sa kòm yon benediksyon. Paske menm jan l patisipe nan soufrans lan avè m, li gen pou l patisipe nan rejwisans lan tou. Zanmi m Bondye beni w. M santi pou m di w ou doute twòp, ou doute twòp frè m. Sèlman fè Dye konfyans. Remèt tout sa a Letènèl. Mets en lui ta confiance ami. Bondye beni w wi. Fè si ke ou avèti, ou avèti Bondye. E gen de moun Bondye pap kite ede w frè m. Jan w ap fè levanjil ou a dwat la, Dye pap dakò ke pwòt moun ede w. Se vre w bezwen peye kay la, ou bezwen voye timoun yo lekòl. W ap rele matant, tonton ki Lèzetazini. Men Dye pa dakò moun sa yo kontribye avè w, ou se yon moun espesyal pou li. Li pa vle lè l fin pase avè w pou w ap di se entèl gras ak frè entèl. Li vle se ponyèt li k pou t parèt nan mèvèy ou a. M santi gen yon jèn gason Ayiti k sipoze tande priyè sa a. Pandan ke w ap rele tout fanmi aletranje pou yo fè yon bagay pou ou, yo pa fè anyen. M pa vle w di se vle yo pa vle frè m. Ou konprann? Se pito se Dye k pa bay lòd. Ou konn kòman frè a fè kòb li a pandan l nan peyi etranje? Sa k pou di w se pa nan dwòg li ye frè m. Men Dye pa dakò l kontribye avè w frè m. Dye pa dakò jan de zanmi sa pou ou frè m. M raple m, Letènèl pete yon koken avèk Jozafa. Jozafa al mare kòd amitye li avèk Jowam. Men Dye pa t dakò l non. Y al fè bato pou fè moun pati. Men Jowam antre anba kontravansyon avèk Jezi. Letènèl kraze bato a wi. Kidonk peryòd brizman w lan, se zanmi sa pou pa nan ran l ankò pou Dye pase avè w. Gen kèk zanmi w genyen nan kò sa yo jèn fi, li mete w an kontravansyon avèk Jezi. Ou konprann frè m? Prèske aprè midi an, la soumission. Le silence de Dieu n'est pas abandon de Dieu, frè. Dye ka fè silans. Men se pa abandone l abandone w. Nan peryòd silans mwen an, m sonje m fè plis de 3 zan san papye nan yon peyi blan. M pa ka al lopital. Lavi m te lavi tankou yon lavi yon ti chyen. Men m te fè si ke m avèti Bondye nan dosye m nan. Ou konprann frè m? M pa vle w dezespere, m pa vle w di se manman, se frè a, non. Dye dakò l konsa. Dye dakò peryòd brizman w lan konsa frè Brunel. Sè Jorel, Dye dakò peryòd brizman w lan konsa wi. Gen moun se sèlman priye yo ka priye pou ou sèm. Dye pa dakò yo fè anyen ankò non. Dye pa vle gras li a mele. Dye pa vle lè l fin pase avè w pou al di se gras ak frè entèl ki te ede m priye. E sa k fè l poko pale wi. Men osito ke w lage tout ou menm menm lan men Jezi, l ap aji pou ou frè m. Amen. M deklare dan le non pwisan de Jezi. Kèlkeswa moun ki pral tande priyè sa, ke priyè sa chanje pase w avèk Jezi. E m vle di w aprè midi a frè m. Amen. Se pa sanksyon Bondye ba ou. Gen moun ki konprann se sanksyon Bondye ba ou. Se pa anba sanksyon Bondye w ye. Men ou pito nan yon solid, ou pito nan yon egzamen. Se pa silans Bondye fè nan vi w frè m. Ay, li pito ap etidye dosye w la. Gen de moun ki te la avan sou liy nan. Di ap fè yon bagay pou yo avanse. Naomi, Bondye beni w. Bondye beni w, sè m. Sè m vin di w aprè midi a. Se pa bliye Bondye bliye w. Sa l ap fè pou ou a se yon bagay espesyal. Li pa vle okenn zanmi melanje avè l. E nan soufrans ou ye a, frè m. Se pou non Jezi ka glorifye ak fè l poko pase pou ou. M pa vle w panse gen lòt ki gen plis valè pase w. Dakò frè m, Bondye avè w. Bondye beni w. Sè Rose Miguel Lucin. Bondye dakò sa w ye a. Gen de jèn fi la Bondye dakò pou gen yon pitit san papa. Men m pa vle w twouve w raz. Jèn fi Bondye dakò w lan jan w ye a. M pa vle w di m twouve m lan yon eta peche Dye pa bezwen m. Èske w raple w listwa lanfan pwodig la? A chak fwa w dakò retounen vin jwenn Kris, tout syèl la an kè kontan. Ou menm ki t ale lwen Bondye, paske peryòd brizman w lan t ap toumante w. Moman priyè sa se pou ou wi. Dye vle reba w lavi ankò zanmi m. Pa di wa gen tan frè m. Kèlkeswa tarif peche w te ye. M vin di w aprè midi a. Dye vle chanje lavi w. E lòske lanfan pwodig retounen. Amèn. Papa lanfan pwodig mache fè moun nan zòn nan. Menm gen yon fèt lakay la. Woy, mwen envite w wi, vin patisipe avè m. Pitit mwen ki te pati a, li retounen lakay la. E l rele gran frè lanfan pwodig la. Al chache tobèf ki pi gra a pou n vin fete a pitit gason m. Zanmi, m konnen w pati lwen prezans de Dye. M konnen w lage nan peche. Ay, men Dye vle restore w, frè m. Dye vle touche w. Se vre lemonn antye ka kondane w pou sa w te fè a. Men m vin di w aswè a Dye padone w. Youn nan bagay bon ledyab met anvè w, li fè w konnen Dye pa bezwen w ankò. M vin di w se pa vre, Dye toujou renmen w. Ay! Alelouya! Depi lè w kite lakay Jezi a, li pa sispann a dlo nan zye non. Ou met tristès nan lavi la Trinite frè m. Ou met dlo nan zye nan lavi la Trinite. Zanmi m Jezi vle ba w lavi ankò wi. Depi lè w ale a, Sentespri ap chache w patou. Ou pa raple w depi w ap pase bò yon legliz, ou santi w entimide. Woy! Depi w wè yon moun a Bib nan men l, ou santi konsyans ou ap repwoche w. Alelouya! Moman priyè sa se pou ou l ye wi. Kèlkeswa peche w te fè frè m, menm si w te konn touye moun, m vin di w aprè midi a Dye vle chanje lavi w. Menm si w te konn rache moun, le sang de Christ efface. Alelouya. Malgre sa w te konn fè zanmi m, menm si w te nan omopòd, Jezi vle ba w lavi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Mon frè, m renmen w nan le Senyè. M pap sispann di w. Mwen ki te konn ap dirije legliz. Kote bak avèk leje yo tonbe, pa vre? Swa w tonbe a yon jèn fi, ou tonbe a yon madan marye. Frè m, Jezi vle ba w lavi ankò. Depi lè w kite baz la, pa gen, amèn, pa gen fratènite anlè a ankò. Depi lè w vire kite kay papa w la, menm zanj yo a dlo nan zye, zanmi m. Latrinite konplètman dekontwole. Depi lè w kite baz la, pa gen fèt anlè a ankò non. Ou raple jan w te konn chante byen nan koral zanmi m. Alelouya. Ou raple jan w te konn dirije legliz la byen. Se pa t fòt ou frè m. Malerèzman legliz pa fòme ase pou yo konprann sitiyasyon nan. M vin di w aprè midi a. Jezi vle ba w lavi. Ou konn kòman istwa David la ye pa vre frè m? Malgre tout sa David t ap pase, li te fin kouche ak Batcheba. Men Dye te resevwa l. Dye te vin di se lòm ki fè m plezi a, l'homme de ma vie. Moun ki tonbe nan yon pwofon peche. Aprè midi a m vin di w tanpri. Depi lè w atle a, latrinite pa fete ankò. Depi lè w ale a, Sentespri atriste konplètman. Depi lè w kite baz la. Ay, Sentespri a dlo nan zye l ap chache w frè m. Alelouya. Depi lè w tonbe nan peche a zanmi m. Se nan tout ti rakwen wi Jezi ap chache w. Se 100 mouton l te genyen frè m. Men gen youn ki ale l mare m nan raje a wi. Pou l al chèche w. Homme de Dieu, Jezi vle ba w lavi wi. Pa di l pa bezwen w ankò. Ou pa ta renmen met syèl la an jwa aprè midi a? Jezi vle ba w lavi ami. Zanmi Brezil yo. Ou konnen w te marye Ayiti pa vre? Men baka ledyab, li lage w atè. M konn nou tonbe a yon madan marye. Men m vin di w aprè midi a. Depi lè w pa fè dezèdtan lapriyè a, Latrinite pa sispann gen dlo nan zye. Li pèdi yon moun ki chè pou li. Ou pa ta renmen fèt anlè a frè m. Tout zanj ap kontan fete wi paske w retounen vin jwenn Kris. M vin di ou menm ankò frè m ki tonbe lan yon eta parèj konsa. Menm si legliz pa ta konprann ou, m vin di w Jezi vle ba w lavi ankò. Menm si legliz tonbe lan inyorans, yo vle yo stil ap kritike w. Men Jezi vle restore w frè m. Se pa san rezon ou wè baka ledyab met tablo sa devan w lan. Li fè w konnen legliz ap kritike w. Li fè w konnen Dye pa bezwen w ankò. Se paske l konnen ki valè w gen nan zye de Dye. Se pa san rezon li fè w pè prezans de Dye a. Li konnen le jou w retounen nan baz ou. Se gran selebrasyon k ap gen anlè a. Frè m, lè de lapriyè vin di w, Jezi vle restore w. M konnen w pati lwen lakay la. Ou menm ki tonbe nan pwostisyon, jèn fi, jèn gason. Jezi vle ba w lavi, frè m. Ou menm ki te konn ap dirije koral. Kote baka le dyab fè w tonbe a yon jèn fi, pa vre? Men Dye vle restore w, zanmi m. Dye vle refè lavi avè w ankò. Se jis yon machin ou t ap monte avè l. Pa ka ledyab chwazi lage w atè nan machin nan. Men depi lè w desann machin nan, gen yon blokis totalman nan wout la. M te nan machin nan avè w tou. M prese se vre. Woy. Men mèt la bloke machin nan l al chache w wi. Tanpri frè m. Jezi vle ba w lavi. Tanpri frè m. M raple m, m raple m. Lè m ap li nan Actes des Apôtres, li fè m konnen à la voix d'un archange, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous les vivants serons transformés dans un clin d'œil. Zanmi m, pa okipe Satan k ap fè w konnen w pa pral nan syèl la. Sa k fè l di w sa, frè m? Se paske l te nan syèl la, l wè kòman sa te ye. Men m vin di w, frè m, kèlkeswa le péché, le sang de Christ efface. Zanmi kò de Kris. Zanmi batis yo. Zanmi Pannkot, m vin di w Jezi vle ba w lavi ankò. Jezi vle resisite w ankò frè m. E m ap mande a legliz yo, mesye ministè yo, tanpri, lè n gon moun tonbe nan mitan nou, pa inyore l. Ou wè kòman ou ka mennen l bay Jezi pito non frè m, pastè m yo, m renmen nou anpil. Men si m pa di w al chache frè a k tonbe a, l p ap bon. Tanpri zanmi m, si w met lajwa nan kè Latrinite, tout syèl la ap kontan patisipe nan gran fèt sa a. Paske w konsyan w retounen lakay papa w. Ou pa santi w ap mennen yon vi kousi kousa. Yon vi pa ka priye. Depi lè w tonbe nan sa w ye a, ou pa ka met jenou devan kabann ou ankò non frè m. Totalman w avèg espirityèlman. Jèn fi, ou pè depi lè w antre nan peyi blan, w ap viv nan plasaj la, ou pa ka jwenn revelasyon yo ankò. Men Dye vle fè w leve wi frè m. Sèlman asèpte restore. Asèpte jwenn Jezi non. M ap kite nimewo telefòn mwen nan link lan. Si tout fwa w ta vle retounen a Kris, sèvitè w ap ede w wi. Tanpri frè m. Jezi vle ba w lavi. Pa di wa gen tan non. Se lavi l vle ba ou frè m. Mesye evanjelis mwen yo, silvouplè, ann al evanjelize pèp la non. Gen de moun ki konprann paske yo tonbe nan peche a, Jezi pa bezwen yo ankò. M vin di nou se pa vre frè m. Menm si w se yon omopòd, Jezi vle ba w lavi, Jezi renmen w. Amèn. M konnen w ka lesbyèn. Men Jezi vle restore w sè pa m. Jezi vle fè de ou yon wayòm de sakrifikatè. Ay. Jèn gason, m konnen w renmen gason parèy ou, se pa fòt ou. Men Jezi vle restore w wi. M pa vle sa k te pase Sodòm e Gomò a pase nan vi w jèn gason. E si w pa jwenn non w enskri nan liv de vi a, l ap tou mete w deyò chyen. Si w pa jwenn non w enskri nan liv moun ki gen souf de vi a, l ap tou mete w deyò chyen. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms de Koupa. Dans le ciel pour jamais, nous aurons droit de vivre, frè m. Nous aurons droit de vivre. Zanmi m, ou gen dwa pou viv. Frè m, sè m, ou gen dwa pou viv, wi. Ou gen dwa pou viv ami patou. Dakò repanti. M raple m, Jezi kòmanse ministè l an dizan, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Frè m, m pa vle w rete nan wa gentan ankò. M pa vle w rete m fè twòp peche ankò. Kèlkeswa le peche, le sang de Christ efface. Kèlkeswa eta vi m, le sang de Christ efface ami partout. Jezi ap rele w wi. Li vle wè w k ap preche. Jezi vle fè de ou yon waryòm sakrifikatè. Jèn gason, silvouplè, fon depoze zam nan non. Jezi vle ba w lavi wi. Jèn fi, tanpri, Jezi ka fè de ou yon dam misyonè. Yo betize a lavi w twòp. Jèn gason vin eseye apre sa y ale, pa vre? Jezi vle trase yon egzanp nan lavi w. Jèn gason, ou pa ka gen yon vi estab, pa vre? Baka le dyab ap fè w fè sa k pa sa. Li fè w pa ka kenbe seryezite w. Jodi a w renmen ti Jàn, demen w renmen ti Janèt. M vin di w rachte le tan car le royaume des cieux est proche. Rachte le tan, Jésus revient bientôt frè m. Jèn gason, Dye vle fòme de ou yon wayòm d'evanjelist. Jèn fi, Dye vle fòme de ou yon wayòm de pastorès. Frè m, après la mort, ce n'est pas le néant. Après la mort, c'est le jugement, zanmi m. Jezi vle ba w lavi. Kèlkeswa sa ou t ap fè, menm si w t ap tiye moun, rekonèt. Mwen raple m pandan Jezi sou kwa a, youn nan pami moun yo te kloure l la, li di, Mèt, w a pa bliye m lè w nan paradi. Jezi di, Aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Mes chers amis, Dye vle ba w lavi. Jèn gason, m konnen dyab la vire lavi santimantal ou totalman. Li fè w pa gen santiman pou fi ankò. Se sèl gason k fè w plezi. Men m vin di w Dye vle fè de ou yon wayòm de sakrifikatè. Dye vle ba w lavi frè m. Pa di wa gen tan zanmi m. Demen se pa pou ou. Rachte le tan. Tout sezi ti tan sa w jwenn nan frè m. M vle di w ka viv san Jezi, ou pa ka mouri san Jezi. Aprè lanmò se le jijman. Ki kote w pral pase etènite w ami? M ta renmen viv avè w dan laglwa, wi. M ta renmen wè w k ap adore avèk zanj yo. M renmen chan ki di, Je ne sais pas le jour où je verrai mon roi, mais je sais qu'il me vient dans la sainte demeure. Amen. M konnen trè byento l ap vin chache m. Men fò m dakò viv yon vi santifye. M p ap tèmine moman priyè pou m pa di w Jezi vle ba w lavi. Kèlkeswa le peche, le sang de Christ efface. Zanmi m, menm malgre vi w ap mennen an pa bon, m konnen l pa bon. Men se pa san rezon Dye enspire l nan mwen pou m fè w tande sa. Dye vle ba w lavi. Dye vle restore w. E m vle w patisipe nan restorasyon l ap fè nan dènye tan. Okazyon sa se pa okazyon ni pou batis ni pou pannkotis. Men se lokazyon d'aksepte Jezi kòm mèt e sovè pèsonèl ou. Se lokazyon d'être un chrétien. Se lokazyon d'être un serviteur de Dieu. Se pa lokazyon d'être venu une vedette. Se pa lokazyon d'être venu superstar. Men se lokazyon d'être repentir. Dye vle restore w zanmi m. Pa di w ap gen tan, ou ka pa gen chans tande vwa sa ankò. Li ka dènye jou m ap pale avè w frè m. Trè byento ou ka jwenn yon lòt moun sou chanèl sa. Li ka pa mwen menm. Li ka se dènyè minit m ap fè sou tè sa. M ap mande w tanpri zanmi m, pa bliye pataje priyè avèk yon lòt moun. Fè l konnen l sipoze repanti. Pa bliye share l e pataje l zanmi m. Ou menm ki potko abòne m envite w fè sa. Objektif la se pa pou m gen popilarite, men se pou m wè de moun tande levanjil. Mon objectif se wè de moun ki mare anba men baka libere. Èske ou dakò kontribye avè m nan ministè a? M pa bezwen kòb nan men ou. Dye peye m deja. Men se sèlman pataje l a yon zanmi ou. Envite yon zanmi ou abòne a chanèl la. Dye pap manke pa beni ou. Il sifi ke w fè sa, ou pataje l ak yon zanmi w, Dye gentan fè w yon gras anplis. M raple m Pyè al preche levanjil. Yon sèl jou 3000 moun repanti. Ou wè lè w dakò pataje l pou pi piti avèk 300 moun, ou gentan fè yon pati nan travay Pyè t ap fè a. Chak lè w dakò pataje l avèk yon zanmi w, di l al tande levanjil sa a. Ou deja kolabore nan travay pa w la. M ap mande w tanpri, ede yon moun sove nanm li. Dye p ap manke pa beni w non frè m. Dye montre m santi pou m apwoche devan w. Pou de kè ki si di. M ap mande w fè yo gras. Se pa yo k pa ta vle refè alyans avè w ankò. Men se baka ledyab. M ap mande w kounye a Dye damou, fè yo gras. Gen de mesye marye k pa ka pèdi. Gen de mesye marye k t ap dirije legliz, ki te prezidan kè dadorasyon. Gen de pastè k tonbe. Gen de pastè dyab la avili yo. M ap mande w dan le non pwisan de Jezi Kris. Tanpri Yawe. M konnen w gen kapasite pou fouye men pran yo. M ap mande w kounye a Poze men beni w lan sou de jèn gason ki egare totalman nan vil peche. Genyen k chanje santiman totalman. Genyen depi lè yo antre Chili, antre Brezil, antre Etazini. Yo pa gen lanmou pou fi ankò non. Se sèlman jèn gason parèy yo yo renmen. M ap mande w o non de Jezi Kris, touche jèn moun sa yo pou mwen. Gen de jèn fi a wè ki te konn ap travay nan ministè Ayiti. Men yo vwayaje kounye a viv yon vi plasaj. Kò yon bagay ou pa dakò. M ap mande w kounye a Jezi Kris. Kèlkeswa Jezabèl ki enpeche yo marye, ki enpeche yo fòme yon vi. M deklare le sang de Jezi kraze tout. O non de Jezi Kris. Gen de madan marye ki t ap mennen yon vi etwat avè w. Depi lè yo divòse a mari a. Depi lè yo divòse a. La trinite a dlo nan zye. M ap mande w fè yo retounen nan baz yo. Gen de moun ou p ap dakò k pèdi. Poze men beni w lan sou yo. Gen de madan marye ki sipoze retounen nan kòwòt dim maten an. Gen de jèn gason m konnen k t ap fè levanjil Ayiti. Men yo rive isit Chili. Yo lage nan vi kafe. Fouye men w pran yo Yawe. Je sais ke yo gen kapasite. Gen de jèn fi ki abandone totalman edikasyon espirityèl yo. Se baka le dyab k ap fonksyone avè yo. M ap mande w kounye a Yawe, fè w pase anndan disko yo. Fè w lavaj totalman. M santi w gen de dam misyonè anndan disko yo. Ou gen de fiti evanjelist ki nan omopod. Ou gen de fiti predikatè de levanjil ki anchene anba men le dyab, ki lan perestil, ki lan monn envizib. M ap mande w tanpri Yawe, soufle van katrevan nan lavi yo. Gen de pastè legliz. Baka le dyab avili yo avèk yon jèn fi. M ap mande w leve yo an dinite. Leve yo nan pwofon somèy yo ye a. M pa dakò ditou pou yo pèdi. M pa dakò pou yo al nan lanfè non Jezi. Fè yo gras. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. E gen de jèn fi. Kounye a menm. K anndan disko. Fon pase touche yo. Revele espri konsyans nan lavi yo. Èske se fòt manman? Èske se fòt papa Jezi? Men se baka le dyab ki fè yo sa. M ap mande w pase touche yo. Silvouplè Yawe. Fè yo gras non. Si w te fè David gras, ou ka fè yo gras tou. M pa vle yo rate vòl sa a, ki se lanlèvman de legliz. Ou gen kapasite, Yawe. Fon pase anndan disko yo. Fon pase anba anndan marabou yo. Ou gen de dam misyonè k anndan l. Ou gen yon fiti evanjelis ki anndan disko yo. Pase pran yo. Ou gen yon fiti evanjelis ki lage nan omopòd. Men ou di nan pawòl ou, depi nan vant manman m ou te konn sa m ye. Sa pou m ye a peche pa ka enpeche m li. M deklare kounye a menm. Alelouya. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Ke lespri anlèvman an pase anndan tout disko nan mond lan. Ke lespri anlèvman an pase anndan tout otèl kounye a. Ke yo met konsyans nan lavi sa k dwe gen konsyans. Ke yo met konsyans nan lavi tout jèn fi k ap mennen yon vi k pa santi bon nan zye ou. Gen de kenbèt zonbi ki sipoze temwanye lan fen dane a. M pa konn kòman w ap fè sa non. Men paske w se majeste, met chapo ba devan w. Paske w se prens de pè, m salye prezans ou nan lavi yo paske anndan kafe yo ye w gen kontwòl yo. E m salye prezans ou nan lavi de predikatè, nan lavi de prezidan kè dadorasyon k tonbe nan yon peche pwofond. M salye prezans ou nan lavi yo. Paske w pral leve yo nan peche yo ye a. O non de Jezi Kris. Zanmi m, pa bliye abòne a chanèl la. Fè yon zanmi w tande priyè sa. E l ap sanntifye lavi yon lòt. E ou menm w ap patisipe nan travay m ap fè a. M di w sa deja frè m. M pa anvizaje popilarite. Men je suis à la recherche d'un homme pour Dieu. M se yon santinèl k ap mache chache nanm ki pèdi yo. M pa bezwen pil pil popilarite yo. Si yo vini sou wout mwen, m p ap repouse yo tou. Men m ap chache nanm pou Kris. Silvouplè, m ap mande w kontribye avè m nan ministè a. Dakò pataje l ak yon moun. Chak fwa w like paj la, se di w di viv levanjil. Chak lè w dakò abòne a chanèl la, se di w di m ap sove yon moun pou Kris. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Que Dieu ressuscite des royaumes sacrificateurs. M konnen w kapab wi. Mèsi paske trè byento pral resisite de nouvo evanjelis lan mond Chili an. Mèsi paske trè byento ou pral leve de nouvo fanm de Dye ki te nan pwostityon, men ou mete wòb Sentespri a sou yo. Mèsi paske ou deja resisite de mesye marye ki te lage nan peche. Ou resisite yo, m di w mèsi pou sa wi. E m p ap manke temwanye grandè w paske w se Bondye toupwisan an. Zanmi m ke Bondye anbwase w a wòb latrinite a. Ke Bondye retire w nan eta peche a, ke l mete w nan eta moun ki pwòp. M aktive l dan lavi w dan le non pwisan de Jezi Kris. Bondye beni w chè ami. Bondye ansekirize w zanmi m. Ou menm ki potko share paj la m envite w fè sa. Ou menm ki potko abòne m envite w fè sa. Pandan Dye pap manke pa beni w. Se frè w zanmi w. M renmen w anpil a tout kè m. Se zanmi w ki renmen w anpil la, frè Jean Baptiste Edmond. M pap manke priye pou ou pou Dye resiste. Pou Dye retire w nan eta moun mouri w ye a pou l resiste lavi w. Li kapab sè m. M raple m Jezi di a Mari, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu, nan lanmò Laza. E m deklare l, m aktive l sou lavi w. Jòb te lan yon sikonstans parèy, Dye te avè l. E m deklare sou lavi w zanmi m, Kèlkeswa sikonstans ou ye, fè si e sèten w avèti Jezi e l ap aji pou ou. M kite w la wi. Pa bliye m te fè yon lèkti pou ou lan Jòb 2, le vèsè 11 jisko vèsè 13. M ap di w ankò, gen de sitiyasyon w twouve w, zanmi p ap ka fè anyen pou ou. Se fidelite w a Jezi k ap ede w. Se fidelite w a mèt levanjil la k ap ede w frè m. Bondye renmen Bondye renmen w. Bondye vle ba w lavi. Mwen renmen w dan Lesenyè. M espere n ap kwaze yon lòt moman ankò nan lè de lapriyè. Bondye renmen w. M renmen w dan Lesenyè. Jezi kouvri w.